Bonswa tout moun, non pa m se Jean Maestro Elus. E m kontan m la avèk nou jodi a pou nou pataje videyo sa ansanm. M remèsye Dina pou envitasyon an. Sa gon bon tan ke n t anvi fè videyo sa ansanm, men akòz de tan nou, akòz de okipasyon nou, nou pa t kapab. Nou chwazi fè yon videyo a distans. E m espere ke fan yo nou va enjoy videyo sa e ke m va reponn avèk tout atant nou. Fè a, de kisa li va trete? Donk, pou moun ki pa konnen m yo, mwen etidye sikoloji klinik e mwen gen de diplòm tou ki gen relasyon avèk sikoloji. Donk, plizoumwen jodi a nou pral pale de sikoloji, de sante mantal, eksetera. Men se pa nou ki pral fè sijè a. Donk, m te vle fan yo patisipe nan videyo a. Se sa pou wè ke si n ta gade nan semèn nan, n t ap wè sou rezo sosyal Dina yo, kèk kesyon ki gen a wè avèk sikoloji, ki sa n ta renmen trete, eksetera. E atravè tout kesyon ke fan yo menm yo te poze, donk se yo nou pran jodi a epi n ap eseye wè kijan nou ka reponn yo pa rapò avèk ti kras konesans ke nou genyen de tèm sa. Ok, premye kesyon ke nou genyen an di, ki wòl yon sikològ klinisyen? Yon sikològ klinisyen se yon pwofesyonèl ki etidye sikoloji, ki espesyalize nan sante mantal. Wòl li se pou li retabli ekilib sikolojik yon moun atravè evalyasyon, dyagnostik, prevansyon e entèvansyon ke nou konnen sou non sikoterapi. Donk, sa n ap eseye di l yon fason ki pi senp, sikològ klinisyen wòl li se pou li pran swen sante mantal la. Se egzakteman sa l fè. Paske sante a divize an de, gen yon pati fizik ke doktè yo, yo menm yo pran swen sa, epi nou menm sikològ avèk sikyat yo tou, nou plis fokis nan sante mantal yon moun. Nimewo 2, Ki konsèy ou ka bay yon moun ki toujou strese? Ok, avan nou eseye bay kèk konsèy kòman moun ka simonte strès li, ann pale un peu de konsèp la. Kisa strès li menm li ye? Donk nou defini strès tankou tout sitiyasyon ki depase kapasite nou e ki pwodui nan kò nou yon ansanm de alterasyon. Pa egzanp, kò w ap bat fò, ou santi kèk doulè kèk kote, ou pa ka respire, w ap swe, eksetera. Donk nou konnen sentom sa yo se sentom strès. Ok, donk yon egzanp, admeton ke demen maten m pral fè yon egzamen, m pa prepare. Nòmal, m strese, paske m pa prepare, kapasite m, m santi l depase pa rapò avèk egzamen an. Oubyen m pral pale devan yon piblik, m pa prepare. Nòmal, m strese, m ap swe, kè m ap bat fò, eksetera. Donk, yonn nan konsèy oubyen premye konsèy ke n ap eseye bay pou yon moun simonte strès li, se ke ou dwe amelyore kapasite w. Amelyore kapasite w. Pa egzanp, si w konnen ou gen pwoblèm pou pale devan moun, m pran egzanp la nèt, ou konnen lè w pral pale kounye a, ou prepare tèks ou, ou etidye l, ou konnen l pa kè, on egzanp, epi ou li yon ansanm de liv ankò ki gen relasyon avèk li, ou konnen tèm sa e tèm pa w li ye. Pyès moun pa konnen l plis pase w nan sal la. Ok, ou amelyore. Dezyèmman, pou yon moun ou simonte strès ou tou, fòk ou travay mantalite w. Mantalite w kijan? Le pli souvan lè yon moun strese, se moun ki toujou gen yon ansanm de ide negatif. Pa egzanp, ou pral fè yon egzamen, a m p ap pase egzamen an, li difisil, eksetera, oubyen m pral pale devan yon piblik, a m pa konn anyen, kiyès m ye, tout moun ki nan piblik la plis konnen pase m. Donk, tout ide sa yo menm yo deja detwi w. Yo deja detwi w, y ap fè w strese. Men ou amelyore, ou amelyore mantalite w, pa egzanp, ou pral pale devan yon piblik, ou di, donk, mwen menm, tout moun ki nan piblik la, e vre yo konnen, men mwen menm sa m pral di a tou m konnen, yo merite tande m. Oubyen ou toujou gen yon ansanm de fraz pozitif nan tèt ou, kòmsi, wi m kapab, sa pa ase difisil, m gen kapasite pou m fè l. Donk, nou konn fraz sa yo, se yon ansanm de sitiyasyon ki vrèman enpòtan, k ap pèmèt ke yon moun, ou amelyore kapasite sa a. Epi, pou nou fini, m panse sa li enpòtan tou, pou yon moun ou amelyore strès ou, ou oblije amelyore milye kote w ap viv. Moun ki antoure w, zanmi w yo, fanmi w, eksetera, lakay ou, ou pa kab viv yon kote ki stresan. Pa egzanp, w ap viv tout jounen, toujou gen goumen, toujou gen pale anpil, toujou gen batay, yonn pa byen avèk lòt, eksetera, oubyen kote w ap travay tou, yonn pa byen avèk lòt, patwon pa byen avè w, y ap trete w mal, eksetera. Donk, tout sa yo, yo pataje nan strès ou. Ou oblije viv yon kote ki vrèman an amoni, epi aprè sa tou, ou oblije gen yon ansanm de konpòtman ki sen. Lè m pale de konpòtman ki sen, pa egzanp, ou dòmi alè, ou fè spò, ou manje byen, ou bwè anpil dlo, ou medite, tout sa. Sitou meditasyon, li pèmèt ke ou amelyore respirasyon nan kò a. Donk, tout sa li pèmèt ke yon moun ou strese mwens. Kisa ki ka rann yon moun twomatize? Donk, m panse ke tout bagay ka fè yon moun twomatize konsa tou anyen. M panse ke lè n ap pale de twomatis, gen de bagay ki enpòtan pou n teni kont de yo, ki se pèsepsyon moun fas avèk yon sitiyasyon, epi ann pale de rezilyans tou. Donk, lè n pale de pèsepsyon moun fas avèk yon sitiyasyon, ann pran egzanp yon chofè ki fè yon aksidan epi l di, Waw, m te ka mouri nan aksidan sa. M te ka touye moun ki bò kote m yo oubyen m te ka kraze yon moun nan lari a, m p ap manyen volan ankò. Donk, w ap wè moun sa l pa manyen volan ankò oubyen depi l monte yon machin, li pè. Epi gen yon lòt tou k fè aksidan epi l di konsa, O, glwa a Dye m pa mouri. A, se pa fòt pa m, se fòt lòt chofè, eksetera. Epi w ap wè moun sa, aprè yon 2 semèn, li gen yon machin nan men li kòmsi ryen n'était. Donk, chak moun gen yon pèsepsyon ki diferan de sitiyasyon l. Toutan w gen yon pèsepsyon pozitif, se toutafè le kontrè de yon moun ki gen yon pèsepsyon negatif. Donk, Dezyèm nan se rezilyans. Lè m pale de rezilyans, m ap pale de tout kapasite ke yon moun genyen pou l fè fas avèk yon seri de sitiyasyon ki difisil. Gen moun ki gen plis rezilyans ke yon lòt moun. Sa va depan de kondisyon jenetik li, kondisyon anviwònman ke l ap viv. Yon egzanp. Ann pran egzanp, gen de moun ki gen moun li mouri, yo kidnape l, li fè aksidan, li fè operasyon, epi moun sa li kontinye ap viv kòmsi rien n'était. Epi gon lòt moun ki jis gon ti fyèv, epi se kòmsi se te la fin du monde. Donk, sa enpòtan pou nou wè ke rezilyans la li menm li entèvyen nan twomatize yon moun. Donk, tout tan yon moun ou plizoumwen rezilyan, ou gen mwens chans pou twomatize. Nimewo 4, Kòman yon moun ka simonte yon echèk nan vi l? Donk, pou simonte echèk nan vi w, m panse ke ou pa dwe kite echèk la defini w e ou dwe aprann de li. Kòman yon moun ka bliye pase l, passer à autre chose e kontinye viv vi l? Donk, m ka eseye di ke li yon ti jan difisil pou m pa di enposib pou yon moun bliye pase l, amwenke ke yon moun ta gen yon pwoblèm memwa. Men yonn nan bagay ki enpòtan pou konnen, se ke se pa eseye pou eseye bliye pase w, sinon ke w dwe aprann viv avèk li. Se vre ke ou fè anpil erè ladan eksetera, men ou dwe konnen ke pase a se yon pati enpòtan nan vi w e ke se li ki pèmèt ke w ye moun ou ye jodi a. Donk, yonn nan bagay pou fè se asire ke w pa komèt menm erè ke w te fè nan pase w yo, epi tou aprann de tout erè ke w te fè. Kisa ki ka pèmèt yon moun gen kontwòl lavi l? E pou yon moun gen kontwòl lavi l, li enpòtan pou yon moun konn tèt li e konn ki direksyon w ap pran avèk lavi w. Kòman yon moun kapab viv ere? E kesyon sa li vrèman enpòtan e m panse ke li alafwa konplèks tou paske vi a li pa tankou yon ekwasyon matematik. Sa vle di ke pa gon fòmil egzat pou w ka di yon moun aplike pou l viv ere eksetera. Men m panse si n t ap eseye bay 3 eleman ki enpòtan oubyen ki endispansab pou yon moun viv ere, m t ap bay 3 sa yo. Donk m panse premye a li se bonte pou mwen menm. Poukisa? Paske gen yon ansanm de aksyon ke nou fè pou nou menm nou panse ke yo pa vrèman enpòtan men yo gen yon santiman ki pwodui lakay nou daprè plizyè envestigasyon ke pyès lòt bagay pa pwodui yo. Pa egzanp, lè w ede yon moun travèse lari, lè w di yon moun bonjou, lè w bay yon moun sa w genyen san w pa atann anyen an retou, lè w bay pòv nan lari a, tousa. Sa li gen yon santiman ki pwodui lakay ou menm si w gen anpil kòb, li petèt li gendwa pa menm pwodui santiman sa. Paske w santi ke w te ede yon moun pandan jounen an, sa fè w santi w byen. E dezyèm nan, m panse ke se bat pou reyalize objektif lavi w. Pa egzanp, nou tout ki la, gon yon sèten laj ke nou te rive nan vi nou, oubyen nou rive nan vi nou, nou pral rive tou. E nou di, men sa m ta renmen ye nan vi a. E sitou santiman sa li akonpanye de karyè nou. Pa egzanp, m ta renmen doktè, avoka, enjenyè, enfimyè, eksetera. Epi, si toutfwa objektif sa ou detounen l pou yon lòt objektif, pa egzanp, gen moun ki gen dwa di, a, m anvi doktè vre, men karyè a twò long, eksetera, oubyen l pa bay kòb, donk m pral nan lòt karyè. Sa ka rive ke demen ou vin gen anpil kòb, ou gen anpil siksè nan karyè ke w pran, men kòmsi ou santi ke gon bagay ke w manke, oubyen misyon w sou tè a ou pa akonpli l, ou pase akote l. Donk sa tou li kontribye nan bonè nou. E pou n fini, m panse ke li enpòtan pou n enjoy chak ti moman nan vi nou. Sa vle di kisa? Le pli souvan nou panse ke pou yon moun atenn bonè fòk li rive nan yon etap. Sa vle di aprè 15 an m ap gen kay, m ap gen machin, m ap marye eksetera. Donk, m ap atenn bonè m. Non, li pa fòseman sa. Ou ka enjoy chak ti moman nan vi w epi ou santi w ap viv yon vi ki ere. Pa egzanp, ou soti nan lari a, ou wè yon moun ou di bonjou, kè w kontan. Ou avèk zanmi w yo, n ap enjoy nou. Ou nan douch w ap benyen, w ap chante, kè w kontan. Ou gen yon bèt lakay ou, yon chen, yon chat, w ap jwe avè l, kè w kontan. W ap gad fim. Donk tout ti sa w fè, tout ti plezi w ap fè, ou enjoy yo, kòmsi m te ka di w, a lekstrèm. Donk sa tou se yon bon vizyon pou yon moun viv nan mond sa. Kisa yon moun dwe fè pou l grandi plis chak jou? Pou yon moun grandi plis chak jou, li enpòtan pou w challenge tèt ou. Pou rekonèt tout sa w pa renmen nan lavi w epi amelyore yo yonn pa yonn. Kesyon sa di, poukisa anpil moun pè atenn ekselans li? M panse ke anpil nan nou, nou renmen viv yon vi ki konfò. Sa vle di ke nou pa ni twò bon ni twò mal tou. Paske pou atenn ekselans sa mande ke pou pran dè risk, e anpil nan nou pa vle pran risk paske sa ka rive ke w pran yon risk nan lavi a epi ou vin pi mal. Men m panse ke li mye ke nou eseye pran dè risk paske vi a se yon vi ki fèt de risk. Yon moun ki poze yon kesyon ki se yon trè bèl kesyon ki di, poukisa nou pè dekouvri kiyès nou ye? E m panse ke yonn nan bagay ki fè sa se paske pafwa nou poko prè pou nou admèt yon ansanm de defo ke n gen lakay nou. Paske pou konn tèt ou, fòk ou admèt ni sa w gen ki bon, ni sa w gen ki pa bon. E pafwa gen moun ki pè fè sa epi nou pito ap viv nan yon fo egzistans. Petèt ke m di konsa, w ap wè ke le pli souvan moun ki konsa yo, yo toujou bezwen rete nan gwoup moun, w ap wè ke yo toujou bezwen soti nan lari, ret nan foul moun, al nan fèt, al enjoy yo, yon fason pou yo pa ret pou kont yo paske yo pa sipòte tèt yo. E pafwa ou wè moun sa li konn nan relasyon ki toksik, malgre tout moun wè relasyon pa bon, malgre moun nan tout konnen relasyon pa bon, men pito l la, paske li pa ka viv pou kont li. Donk li enpòtan pou n pase tan pou n konn tèt nou, pou nou aprann admèt sa n gen lakay nou pa bon. Lè nou fè sa, n ap plizoumwen gen kontwòl lavi nou epi n ap ka viv ankò mye. Pou nou fini, n ap reponn kesyon sa ki di, Ban nou kèk konsèy pou nou ka pran swen sante mantal nou. E m panse ke nan tout konsèy ke m ap pote pou ou pou pran swen sante mantal ou, premye a se pran swen sante fizik ou. Sa vle di, dòmi byen, manje byen, fè espò, idrate kò a, konsilte doktè, eksetera, eksetera. Paske, sante fizik la li menm li gen yon gwo wòl li jwe sou sante mantal la. Sa vle di ke si w malad nan kò w, li ka afekte lespri w, de menm tou si w malad nan lespri w tou, li ka afekte kò w. Donk, si w anfòm fizikman, li enpòtan pou w pran swen lespri w. Sa vle di kontwole sa w ap gade, sa w ap tande, jan w ap panse. Bat pou evite tout toksisite ki gen nan anviwònman w, sou rezo sosyal yo tou. Paske tout sa yo, yo enfliyanse negativman sou sante mantal ou. E bat pou kreye yon ansanm de abitid ki bon pou lespri w, pa egzanp, li anpil, sòti avèk zanmi w yo, al vizite yon kote, yon teyat, yon konsè, nan yon galri, eksetera. Donk, bat pou aprann yon bagay chak jou, medite tou, paske lè w medite sa pèmèt ke w kontwole panse w yo, kontwole aksyon w yo, kontwole tout sa w pral fè. Epi bat pou kreye yon rezo sosyal, lè m pale de rezo sosyal la, sa vle di yon gwoup zanmi oubyen yon gwoup moun ki pwòch ou, fanmi w, zanmi w, ke w konnen moun sa yo la pou ede w, paske pafwa nan lavi a nou bezwen konsèy, nou bezwen èd. E si toutfwa tou w gen yon pwoblèm ki depase w oubyen ki depase kapasite zanmi w yo, pa neglije al wè yon espesyalis paske pa gen yon wont lè yon moun al wè yon sikològ jan anpil moun panse a. Okontrè li bon pou w viv paske sante mantal la li trè enpòtan nan devlopman yon moun. Bon, nou rive nan fen videyo a. M remèsye tout fan yo pou kesyon yo. M te vrèman enjoy reponn tout kesyon sa yo. M espere ke repons mwen tou yo va satisfè atant nou. Donk nenpòt pwendvi, nenpòt kòmantè, opinyon, pa neglije kite anba videyo a. M espere ke n ap wè trè byento. Bye bye!